La dette de mon péché a été payée. Amèn, legliz la. Jésus-Christ kriye tetelestai, tout est accompli. Lè Jésus-Christ di tout est accompli a, men sa l vle di. Li vle di, Pè, la mission pour laquelle j'ai été envoyé dans le monde est accomplie. Jésus-Christ vle di, Pè, la dette du péché est payée. Satan est désarmé. Les démons sont terrassés. Les démons sont agenouillés pour ne plus se relever. Qu'il puisse être. Le premier message qu'il a donné, ce n'était pas un message de bénédiction. Ce n'était pas un message de prospérité, mais c'était un message de repentance. Pourquoi? C'est parce que la repentance, c'est le point de départ de la vie chrétienne. La repentance, c'est le point de départ de la vie chrétienne. Quelqu'un qui se dit chrétien, la première chose qu'il a amèn expérimenter, c'est la repentance. Et bien-aimés frères et sœurs, la repentance, c'est une nécessité. Paske nou tout nou peche. Depi aprè le peche, tout moun ki fèt sou latè yo fèt tou pèdi. Depi aprè le peche, tout moun ki fèt sou latè yo fèt tou egare. Depi aprè le peche, tout moun ki fèt sou latè yo fèt tou eran. Yo bezwen yon sovè ki pa lòt ke Jezikri de Nazarèt. Sèl nonm ki ka sove limanite du pouvwa du peche, de la puissance du péché. E sa fè lòske lòm te fin peche dans le jardin d'Éden, la Bib di Dye li fè yon plan de redanmsyon pou lòm. Premye kote plan parèt klè, e paske la Bib di, lòske Dye rive nan jaden an, li di lòm, où es-tu? Apre ke lòm fin peche, lòm al kache lwen de la prezans de Dye. Men li ekri klèman dan la Bib, ki kote yon moun ka kache pou la prezans de Dye? Nil pa, nil pa. David di, où irai-je loin de ton esprit et où fuirai-je loin de ta face? Si je monte au ciel, tu y es. Si je me couche dans le séjour des morts, t'y voilà. Si je prends les ailes de l'aurore et que j'aille, amen, à l'extrémité de la mer, là aussi ta main me conduira et ta droite me saisira. Men la Bib di konsa, Dieu dans son amour, il a tracé un plan pour l'homme. Lorsque Satan le diable, wè li fin pèdi batay dans le ciel, il pensait que la bataille perdue dans le ciel allait être gagnée sur terre. Men gon bagay Satan le diable te inyore, li te inyore la grâce de Dieu, li te inyore l'amour de Dieu. La Bible dit là où le péché a abondé, la grâce de Dieu a surabondé. E Dye di konsa, mwen pral bay dyab yon repons, mwen pral bay demon yon repons. Epi Dye parèt nan jaden an, li pwononse sou sèpan. Amèn, Dye pwofetize. C'est la plus ancienne prophétie de la Bible. En Genèse chapitre 3, verset 15, Dieu dit à serpent, je mettrai une inimitié entre toi et la femme, entre ta postérité et sa postérité. Celle-ci t'écrasera la tête et tu lui blesseras le talon. Ane pase, ane pase, pwofesi a te bay dans le jardin d'Éden, men l pral akonpli a Gòlgota. Lapè Bondye avè w legliz la, l akonpli a Gòlgota. A Gòlgota, Jezikri kraze tèt Satan le dyab. A Gòlgota, l depouye l. Amèn, li redwi l o neyan, li dezapwouve l. Ò, la Bib di konsa, nan Kolosyen 2, 14, 15, il a effacé l'acte dont les ordonnances nous condamnaient et qui subsistait contre nous. Il l'a détruit en le clouant à la croix. Il a dépouillé les dominations, les autorités et les a livrées publiquement en spectacle, en triomphant d'elles par la croix. Bien-aimés frères et sœurs, j'aimerais vous parler de Golgotha. Golgotha, c'est là la tête de Satan a été écrasée. Golgotha, c'est là les démons ont été dépouillés. Golgotha, c'est là les démons ont été désarmés. Golgotha, c'est là la dette de mon péché a été payée. Amèn, legliz la. Jésus-Christ kriye tetelestai, tout est accompli. Lè Jezikri di tout est accompli a, men sa l vle di. Li vle di, Pè, la mission pour laquelle j'ai été envoyé dans le monde est accomplie. Jezikri vle di, Pè, la dette du péché est payée. Satan est désarmé. Les démons sont terrassés. Les démons sont agenouillés pour ne plus se relever. Lapè Bondye avè w legliz la. Lè dyab di l ka manje w, rale. Gòlgota met kanpe devan l. Lè dyab di w pap reyisi, rale Gòlgota met devan l. Lè dyab di w ap fini mal, rale Gòlgota met devan l. Gòlgota, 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 se la ma vie a été transformée et ma vie a été totalement transformée, radicalement transformée.